tout pase, sèl sa k ap pale se timoun 2000. WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter, tout kote se timoun 2000. Se nan tout televizyon, nan tout radyo, tande timoun 2000. Se nan tout ti peyi a, nan tout ti kwen, tande timoun 2000. Kote tout kote w pase, sèl sa k ap pale se timoun 2000. WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter, tout kote se timoun 2000. Se nan tout televizyon, nan tout radyo, tande timoun 2000. Se nan tout ti peyi a, nan tout ti kwen, tande timoun 2000. Timoun 2000, timoun 2000, se timoun 2000. Timoun 2000, timoun 2000, se timoun 2000. Timoun 2000 toujou valide. Si w ba yo ke fòk ou valide. Yo pa fè foli pou tout vanite. Anfas 1900 yo trè kalifye. Pou gen youn nan men w fòk ou kalite. Yo chaje defo, yo plen kalite. Sou dèyè pile yo franchman ka pike. M ap bay kèk konsèy fòk nou aplike. Fòk nou met plis konfyans pou n toujou ret lekòl. Pou avni n gen asirans demen pou n pote kòl. Pa okipe sa moun ap di, deja n gon pwotokòl. Si w pa renmen. Cheri, sa k ap pase w konsa? Tèt mwen nan ranmase a ti mòso an ap pase. Premye bon nan vi a li ka pran w wi. Fè tèt ou plezi avan wi. Se ka pou Sendy li menm. Wè nèg sa nan tip la menm pou li. Timoun 2000, timoun 2000, se timoun 2000. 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 Ou pa renmen timoun 2000, zanmi m paske w pa vle depanse. Si w di w pa renmen timoun 2000, kwè m frè m ou mèt repanse. Timoun 2000 pa janm anba pay, yo ka ba w plezi tou yo anba may. Ou pa mechanste w rele ayayay, depi sou foto w fò w wè gen bagay. Y ap pwenti bouda epi fele lang, san nou pa menm konn rezo sosyo. Karyè timoun 2000 yo trè long, se yo k ap mennen sou rezo sosyo. Si w pa renmen timoun 2000, zanmi m konnen w pa renmen plezi. Sa m renmen nan timoun 2000, y ap ba w plezi pou fè w rele Jezi. Epi jan n ap pale konsa, de fanm n ap pale. Kisa nou menm chita papa. A m ap pede rele madanm nou, sa l fè? Telefòn nan madanm nou mesye. Ou menm ou menm. Ou pa konnen m gen afè m ap regle menm. Sa wè sa. Ah wè, sa di wi. Mwen gentan konn deja Etienne. Oh, ah non. Ah wè. Sa m te fè sot di pou telefòn la ban mwen la papa. Se sa k mande nimewo. Yo macho. Ti blanchi k ap fèt. Yo mwen ti madanm k ap mete ap ban mwen. Ali. Ou pa ta konsa? Bon bèl plas soti. Oh, oh, gen medam de mesye, men m pa ka, oh, monchè. Mwen, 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 m pa ka bon, Never, ever, never. Never, ever, never. You're the universe and I was revolving like a sun on my own. I know that you would do anything for me, but I just need to move on. Oh, oh, I was running from a bad thing when I first met you. This is gonna hurt, but it doesn't make it any less true. I never really loved you. I never really did call you my only. I'm only holding on to something in my head. You're the Se vre? Sa w fè di sa? Wow. Imajine mwen ki pral lakay mwen, pral panse avè w toutan. Ou ka imajine, Bon, sa pa pwoblèm pou mwen non. Wi, m wè se sa, m pa pwoblèm. Wi, nou pa fini. Se vre? Ou bèl non. Li pa sèlman di sa, cheri. Bon, la, mwen, se bon, an jere. Ah, wi, wi. Merci beaucoup. De rien. La, se enpòtan, papa. Sa k gen, sa k gen, sa k gen? Bon, w ap tann mwen pale? Bon, ou te rele m. Men m ap jwe. Li te di, se sa nou lèt kòman gen mousketè a. Oh, sa se ankò. Epi sa pase deja. Blag. Nou pa pran. Se sa m fè de nou, mesye. Oh, oh. Sarah, gen yon moun mwen ba w al gade kiyès mwen silvouplè. E lè w fini m bezwen w tande. Ou pa renmen timoun 2000, zanmi m paske w pa vle depanse. Si w di w pa renmen timoun 2000, kwè m frè m ou mèt repanse. Timoun 2000 pa janm anba pay, yo ka ba w plezi tou yo anba may. Ou pa mechanste w rele ayayay, depi sou foto fò w wè gen bagay. Y ap pwenti bouda epi fele lang, san nou pa menm konn rezo sosyo. Karyè timoun 2000 yo trè long, se yo k ap mennen sou rezo sosyo. Si w pa renmen timoun 2000, zanmi m. Salut jeune homme. Kòman sa ye? Je salue w. Ou salye m. Yo, oh. Oh, ou annik wè moun w ap annik moute sou moun salye. M rekonèt ou menm. Oh, oh. Ou pa bezwen konèt mwen non, mesye. M just salye w. Ala masisi pa gou. Pa sa te di masisi. Se pa masisi mwen kanpe devan m nan la? Li tou aprann pa masisi. Sa w ye? Ok, jis avan m kòmanse, konbyen nonm la di? Ok, w ap ban m lanmou. Jan m pa vle wè bèt sa wè pou mwen vin ban m lanmou. Se menm bèt la. Depi yon moun nan domèn sa, e bèt li ye wi. Ebyen ok, but m ka kanpe bò kote w? Ou ka kanpe men sèlman avan w ap pale pa manyen m. Ok, m jis di w pwoblèm mwen. M ap koute w. Pa manyen m. Oh. Mesye nou bourik. M di w depi jan de bèt sa yo menm m pa fonksyone avè yo. Jis pa lonje bò nan vizaj mwen. Ey, ou ka W ap pale pa manyen m. Si w vle m koute w la, pale pa manyen m. Ebyen ok, kòm ou deja ou ka pase ban m, menm si pa pwoblèm mwen. Ki jan de pwoblèm ou genyen? Salut demoiselle. Bonsoir. Kòman w ye? Silvouplè, mwen te gen yon randevou avèk mesye H. M pa ka wè l silvouplè? Wi, se mesye Maciel. Mèsi. Bon, H gen rezon. Depi l pa vle rete, sa pa bon. Mesye H. Maciel. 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 Wè. Mwen pa kwè nan vre, so se sètènman. Jistan, se kòman w ye? Kòman w ye? Ou vini w ap esplike m yon pwoblèm. W ap pale, m ap koute w, ou pa bezwen konn non m. Men imajine w jis kanpe avèk yon moun, san pa menm konn kòman l rele. Ou pa bezwen konn non m. Pale, m ap koute w. Èske w ap alèz jisteman, jis apèn, ey, èske w ap alèz? Si w pa vle pale, m ap deplase. M deja pa alèz avèk vye bèt sa yo deja. M ap prale. M di w pa manyen m. M te vin yon sèvis. Pa manyen m. Jisteman, lache vizaj ou. Ki tankou yon rèd babi kanpe devan w. M konnen nou wi, tann stupid. M konnen nou wi. Kòman sa? M konnen nou wi. Anfèt, ou pa panse ke si pa t gon bagay k atire m lakay ou, m t ap gentan detaye sou ou? Kòman ou gon bagay ki atire nan mwen? Ok. Fè m di w bèt sa yo m pa Ok, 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 pa fè bri. Sa m bezwen konn m t ap pale avè w? Kisa m gen nan mwen la pou ou vin byen pale avè m? Jisteman, moun ki gen pa janm di l genyen. Jisteman, yon bagay ki atire m. Epi pale m ap koute w men m bezwen deplase. Ok, mwen serye. Mwen serye, mwen tache vizaj. M ap koute w. Ou cool? M ap koute w. Ou pa bezwen fè bri, mwen cool. La tout gyèl, tout gyèl ki devan w. Just relax. Ok, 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 ann evite bagar, ann evite bagar. Kidonk, pale de choz serye. Dakò? Pale. Si m eksplike w pwoblèm mwen, m panse ke w ap ka ede m. Se deja bagay masisi w ap di a, m pa ka. Non, non, avan tout pa di m masisi, m ba w non m deja, rele m Natou, silvouplè. M pa bezwen di non, men w ap eksplike m pwoblèm nan. Ok, pa gen pwoblèm. Depi e bagay gason a gason m pa ladan. Ou pa ka ede m? Non. Ok, fè m kanmenm. Gade. Oh! Masi, sa k gen la? Sa k ap bay la? Ok, Masi, èske ou kapab chita men? E Masi, so se ti sè madanm mwen, Sara. E Sara, so se Masi, non, se jis yon frè, dakò? Yon frè travay, se sa. Ti sè madanm ou? Wè. Ok, ok, ok. E nou nan wè sa. Yeah, n oubli pa kite m di w mwen bezwen w, dakò? M ap tann ou aprè lè nou fin pale a Masi, m bezwen w, dakò? Dakò. E m swete ke ou fè tout bagay. Dakò. Yo, Masi. Yo, sa k ye la? A pa aprè m t ap di w sa w te panse se blag m t ap fè. Ou wè lajè ke l ap di pitit la. Bon, mwen m regrèt se pa depi anvan m t al manyen. Sa byen ban m di w. E, bèl fi m rankontre m devan. Yeah. M sezi, papa. W ap sezi, monchè. E, ban m di w, ou wè pandan m ap di w sezi an, si m eksplike w sa ti pitit sa sot fè la, frè. Ban m di w. Yo, ou wè ti papye sa a? M pa konn si se li menm ki vin mete l la nan salon an avan menm ke m te vin la pou te koze. Li sot fè eksprè l pran ti papye sa a devan m chita la, m ap gade ti videyo, epi l fout bay ti pitit la nan je nan figi m. Apèn m fini, m al bay yon ti tape epi se li m wè nan figi l. M toujou gen pwoblèm sa a. M panse se tap la ou pral di m ou ba li. Ou wè mwen menm, m s on nèg m toujou bat pou m konprann sa. M pa janm vle konfonn vitès avèk presipitasyon. M renmen lè m ap fè tout bagay mwen a tan. Pli ta pou m pa nan pwoblèm. E jan m ap gade la, semblerait-il que se nan yon zen manzè bezwen mete m a madanm mwen menm. E m pase anpil mizè a madanm mwen, m panse w konn bagay sa yo. Ah monchè. Ban m di w, Kacha. Ou wè si w pa fè sa ki posib la, pa di se nan tou m ap lage w non. M konn sa. Mwen menm si w pa fè sa ki posib la. Mwen panse ou te konn istwa kote ki wa sa m pa raple m de istwa sa. Mwen m konnen m pa t janm fò nan syans sosyal, e sa k fè m pa kenbe bagay sa. M pa raple m de istwa sa. Monchè, ou wè si w pa redi l, e li k ap redi w. E mwen di w sa. Yo, talè a la menm, lè w frape nan baryè a, epi m di l al dèyè w pou mwen. M p ap ba w manti, m tou di l ke m bezwen l. Paske m oblije, e wè detanzantan m oblije fè yon ti peze towo a paske m pa ka wè aksyon sa yo. So, si e pa mwen k ap dirije l, li mennen m ale deja, papa. Yo, la ka ofri wi menn. A ou konnen menn, e fò k ap fèt so nou pa gaspiye kòb yo. Jodi a ou pa travay non? Non, jodi a e konje l ye, so madanm mwen al fè ti mache, ou konprann. Epi tou l te di m gen yon frè l ki malad, li pral wè l, se Olinder rezon ki fè ke li pa. E sa m wè la menm m ta pral montre w kote l la ye. Men aprè sa tout bagay anfòm. Tout bagay anfòm menn. Men la sèl choz, tout pwoblèm mwen nan kay la so se Sara. Kounya ou menm avè l ki nan kay la? Nou de a. M di m pral fè ti pale avè l la. M di l m bezwen l pase. Monchè. M di l m bezwen l monchè. Monchè ban m pale w, ou sonje m t ap pale w de afè travay la menm? Yeah. Yo repran w nan travay la? Monchè, yo pwobab pou yo pran m. Ok. M t ap kontan sa. M te retounen pale avèk direktè a, direktè a te eseye konprann mwen menm. Men te patnè a k fè yo revoke w a? Anplis de patnè a, ban m esplike w. M panse w tande pale de afè timoun 2000 yo. M tande pale de yo, monchè. Monchè, yon ti fanm ki fè yo revoke m. An kounye a la Nancy, men w al kite fanm fè yo revoke w nan yon travay. Kounye a w gen pou wè nan biwo w, nan biwo w la, e direktè a vin ba w w ap bay ti dam nan. Monchè, ou konnen se mwen k ap pran non moun pou antre anndan. Egzakteman. Gon ti dam ki vin pwopoze yon seri. Wè jan w wè w ap esplike ti sè madanm ou an bòch ou la, sa pa anyen. Ti dam nan menm annik parèt, se sou biwo m nan li tou moute, gade, l ap leve ti rad li. Mwen menm ou konnen blòdè, ou konn kiyès mwen ye. M pa kite yo redi m. Kounye a la ou redi nan zen ansanm. Mwen m al redi l. Gen dyaspora ke ki te konn ap fonksyone m. Kidonk, pou yon zafè de timoun 2000, Bon, pa vin fè lèd la menn, oh oh. Oh, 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 w ap vin kriye devan m nan la, oh, w ap pale menn. Li fè w mal, kisa k fè w mal la? Bon, poko menm fin esplike m bagay la, li fè w mal. Kidonk, sitou galan ou ta sipoze gentan wè sa pou w fè. Kidonk, ou pèdi mari mwen ki se pwoblèm mwen se pou w fè. Mesye men, m ka fè w deplase la wi. W ap vin di m galan. M galan pou fanm, m pa galan pou gason parèy mwen non. Ou pa konn ki kontwòl timoun 2000 yo. Bon, tann dat m kanpe la e yonn m wè w a m pase la. Men veye m ap veye w pou yo pase la, m ka fè yon ti pale. Se ou menm ki kraze fwaye l. Bon, depi ou kraze fwaye l, bon pa fanm. Kidonk ou tou w ap chèche timoun 2000, ou pa ta renmen gen swag? Kòman m ta renmen gen swag la? M ta bezwen gen swag ou menm m ta pran. M ale pye blanch tankou m ta pran, m ta pran swag mwen menm. On rèd babik devan. On rèd babik devan. Pale cho, pale cho, kounya m kòmanse pa ka ret kanpe. Pale cho. Sa w bezwen? W ap ede m oubyen? Define w! Ede w nan ki sans? Men se pwoblèm mwen deja, but sa w vle a, ok, m ap jere yon fason pou fè, men jere mwen menm. Men se pwoblèm mwen deja. Kòman pou m jere la? Pou m, a vle di la pou m dakò pou m renmen avè w? Non, non, non. Fè sa ki lesansyèl. Sa pou m fè pou w la? Si w ban m yon misyon, m ap jere l. Men afè pou m nan bagay a fanm avè w, m pa ladan l. Bagay fanm, bagay gason, m pa ladan l. Ok. Jisteman, lage tèt ale. Dakò? Sèlman, m konnen nou menm masisi se bèt ki frekan. Depi n fin pale a yon moun, nou mache fè moun boule nan bouch la. Nou di nou renmen avè l. Wè, wè, ou ta fè m bagay sa, m ap gen gwo pwoblèm avè w. Wè m tou pale, pa fè m sa. Sou menm. Yon vè Kouz papa, pandan ti fanm ap karese m, m ap karese fanm, direktè a pale wap sou mwen. Lè m di w sa. Yo, Masye, ou konnen bagay timoun 2000 sa yo konn fè sou. Imajine w menn, pou kantite tan lekòl ou fè, w aprann menn, kounye a w ap travay sou pwofesyon w, kounye a la pou kite gwo malè sa vin rive w. Yo wè tout sa s on mòd, s on mank edikasyon li ye pou peyi an. Paske nan peyi serye menm depi moun nan gen papye li vin avèk CV l ou wè kisa l etidye ou wè kiyès li genyen kòm referans ou sipoze aksepte. Depi l kalifye se aksepte moun nan pou travay ou pa t bezwen rive jiske la non menn. Monchè, sa w di a menm? Sèlman papa, e sèlman timoun 2000 k ap pran nan kou sa, e jenerasyon 2000 k ap pran nan bagay sa non papa. Monchè, men se pa la direktè a menm, misye di m, m ap retounen kote l mèkredi a. Monchè, m p ap kontan misye ban m nan travay la menm. Mwen m t ap kontan tou menn paske trè byento la papa m gen m achte machin mwen. M te gentan fè kòmand lan deja, s on patnè Etazini k ap achte l voye l mwen. Sèlman m te twouve sou kat de kredi m wè sa m di w lan, m sèlman voye misye al ekspètize machin nan menm. Ok, ok. So, jan bagay yo ap bouje la, mwen m ta renmen yo repran w. Poukisa? Paske gen yon tas choz pou reyalize nan lavi w fòk ou gen mwayen. Yon pakèt bagay. Men mwen menm fò m jwenn yon fanm. Fò m jwenn yon fanm. Yo, an palan de sa papa m envite w nan yon pisin. Ap gen moun la? E m ap fè tout sa k depan de mwen, m pral ak ti sè madanm mwen. Kounya sa w vle di m la menm? Degaje w jwenn yon ti sè frè. M trete ke se di w pral di m w ap fè tout sa k depann de ou pou fè m jwenn yon fanm. Ou Èske m pa gen ti pitit nan bòks mwen? Ou konnen lanmou m ap bay yon fanm. M ap ba w yon fanm papa, poze w. N ap fè pisin nan a nou kat. A nou kat. Kiyès k ap konn M ap fè w jwenn yon ti pitit. Manzè rele Neyou. Wa bèl po. Neyou? Oh! Yon bèl ti pitit men yo se pa moun gwo vant. Non ou konnen m pa renmen gwo vant. Ama, Masi, w ap wè ti pitit lan w ap renmen. W a di m te di w sa. Depi w di m monchè, depi w di m monchè, m gentan renmen deja. M p ap ba w manti Masi men, wè la gen pou wè ti sè a fè gwo kout san kote li a la. Paske wè nan moman lè w ap frape baryè a, li fè yon kwi pye la men e kòmsi m fè kòmsi m pa tande. Li wè m di, monchè men, yo, m ap tèlman kite nou. Yeah. E fò nou ta kwaze ankò monchè. Yo Masi m pa gen likid la tankou pou m ta achte bagay pou ou men. Men m panse ke pisin nan ap sou kont mwen dakò? Pisin nan ap sou kont mwen. Sèlman m ap fin planifye avè w, m pral rele Neyou talè konsa, m ap pale ansanm avè l epi m ap ba w pri m ap di w kisa k pran rete. Ou pa bezwen tout bagay sou kontwòl. Se fè kè m kontan. Kè w pral kontan, kè w poko kontan Masi. Kè w pral kontan. Sa mwen vin fè w. Jodi a m ap pase m ap ba w nouvèl. M ap di w nan ki pwen l ye. Pa sou tout bagay ap fèt. Èske w ap desann anba menm? N ap jwenn monchè, paske fòk mwen sòti. E m gen sèlman, m pral rele madanm mwen pou konn a ki lè l ap vini, e tou depandaman de lè l di m l ap vini an, so nan inèdtan ankò moun nou ka kwaze de fwa. Enben pa gen pwoblèm. So m ap soti, m ap rive nan pwent lan kote nou te pale deja, w ap jwenn mwen. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. M ap tann ou frè. Fè sa papa. A monchè. Ban m nouvèl tande frè m. M ap rele w. Enben m lage tande papa. Dakò frè m. Yo, ebyen n ap pale nou. Jere tout bagay frè m. Tout bagay sou kontwòl. Tout bagay sou kontwòl. Ye. Ye ye. Ebyen, m ale wi. Dakò. N ap pran yon lòt fwa ankò. Ebyen ok. Fè mizik yo wi. Dakò. Mèsi anpil. Ah, ou kapab chita. Mete w alèz. Wow. Bon, déjà, je suis complètement désolé sur sa m pral di w lan. So, se pou la premyè fwa pandan tout tan m depi lè ke m rekonèt ou, ou rive sou mwen konsa. E fòk mwen di w sa klèman, so ou vrèman epate m. On tèl choz ke m potko janm resanti, toudenkou so m santi tout bagay rive sou mwen. Men kisa k pase menm? Bon, m p ap ba w manti, epi ou nan kay la, bon, ou toujou vle montre m ke ou pa sou pale avè m, ou pa janm adrese m lapawòl yon fwa. E m pa konn kisa k pase, jodi a m annik wè w fè travay, so ou pa ban m chans. Bon, ou rantre la, m sot nan chanm nan vin la, ou menm salye ou pa salye m. Poutan nou pa dòmi nan menm chanm. Bon, si ke ou pa gen anyen pou m di la, mwen ki rezon mwen bezwen adrese w la? Ou si ke se pwoblèm sa w gen? Ou si ke se bò ke m ba w ki koz nou pa janm pale avè m nan kay la? Wi, se bò pa m, paske si w te ban m bò, omwen te ka pi alèz. Bon, apati de jodi sa w panse ke ou lib e mete w alèz tankou w te mennaj mwen yon fwa. Bon, dezole si w wè m di w sa, men kanmenm, m panse se reyèl, ou kapab alèz avè m. E adrese m. Serye? Wè, ou kapab mande m sa w vle tou. So, m se yon moun ki laj, byen ke ou pa vle pwofite de mwen, men ou pa gen pwoblèm si toutfwa ke ou gen yon bagay, bezwen yon bagay pou m ede w. Dakò? Enben sa m bezwen w ka ede m. Bon, tou depandamman de sa li ye a, men depi l gen rapò ansanm avèk mwayen ekonomik, m ap jere sa. Men pa sèlman mwayen ekonomik. Bon, mwen byen di w, tou depandamman de sa l ye. Sa vle tou depandamman de sa l ye a. Ok. Waw, m p ap ba w manti, ou sot fè m byen. Serye, m p ap ba w manti, m reve wè w tankou mwen menm ansanm avè w n al pran yon ti plezi an dousè aprè. Yon ti plezi isi, nou poko al nan plezi sa yo? Non! Ki t ap mennen m? Ne t'inquiète pas, tout va s'arranger. Tout sa ke w potko konnen yo, m pral aprann ou yo, dakò? M panse w t ap tou di m l ap fè pa di bagay. Oh, ou pèmèt mwen touche w? Wi, pa de pwoblèm. Ok. So, nan jou k ap vini yo, m ap di w ki jou. Ou pa gen telefòn nan kay la? Wi, m gen telefòn. Ok, si ou pa t gen telefòn, bon, m t ap vin avèk yon telefòn pou ou men erezman ou gen. Yon telefòn. Ou santi w alèz? M santi m alèz. Ou si? Ok, so, m pa vle pou Sendy fache si l vin jwenn nou la konsa. M panse ke ou kapab ale. E al fin kontinye fè travay ou e osito ke ou fini, si sa p ap deranje w, m ap tann ou nan chanm mwen an. Dakò. Dakò? Wow. Shit! Sa se trè materyalis menm. M gintan konn ki bò m ap pran. Se timoun 2000. Ou pa renmen timoun 2000, zanmi m paske w pa vle depanse. Si w di w pa renmen timoun 2000, kwè m frè m ou mèt repanse. Timoun 2000 pa janm anba pay, yo ka ba w plezi tou yo anba may. Ou pa mechanste w rele ayayay, depi sou foto fò w wè gen bagay.